Yo te di yo nan alèt. Yo rive nan zòn nan Kotodi a, men yo te demare semèn pase a nan zòn Matisan. E sa yo fè? Sa yo fè? Bon, se yon pwogram kote gen pwoblèm yo. Wè, yo ranmase fatra, yo. Si yon moun ou gen san ayisyen k ap koule nan venn ou, ou fè konsta ke m fè maten an, se avèk yon triplèks revòlt, fristrasyon e endiyasyon pou n gade sa Ayiti tounen jodi a. N al nan lòt endiyasyon, se nèg ak zam yo. Ou gen yon bagay w ap ajoute? Oh wi, ebyen se sou nouvèl sa a nou prale. Se yon trè movèz nouvèl pou kominote ayisyèn nan aletranje, de moun ki ap pare pou vin fè retrèt yo ann Ayiti. Nouvèl sa a ki fè eta de sasinay koup sa a, pastè Jean Philippe Quetan ak madanm ni Erna Jean, wi, wi, Erna Plancher. Donk yo menm yo t ap viv Ozetazini depi plizyè ane, 30 an anviwon, men se de moun ki ap rantre nan laj e k ap prepare yo pou vin viv nan peyi yo. Donk nan Onavil, kon yon kay kote yo te achte, yo t ap konstwi pito nan teren sa a. Donk bandi yo pa rive idantifye rantre lakay yo byen bonè ayè dimanch lan, li te vè 2 zè konsa nan Onavil 18. Jij de pè tribinal Kwadèboukè a, Anil Civil. 2 zè aprè midi? 2 zè nan maten. Nan maten. Eben, nou pa nan dimanch ankò. Non, dimanch. Non, yè, non, yè, yè, yè. Non, non, se sa, se sa. Non, non, anfèt, se pa jodi a. Se yè maten. Yè maten. Yè maten. Donk, jij de pè tribinal Kwadèboukè a, Anil Civil, ki t al fè konsta legal yo, revele bandi yo touye efektivman ak 2 bal viktim yo epi pote ale sa yo te jwenn nan kay la. Donk, poko genyen arestasyon, ou toutomwen jiska yè, pa t genyen arestasyon ki fèt nan dosye sa, daprè majistra ki fè konnen, swivan temwanyaj yo, viktim yo ki t ap viv Ozetazini te deside rantre pou vin viv ann Ayiti, sa pa gen lontan. N ap koute jij Anil Civil, li te reponn kesyon Guerrier Dieuseul. Nou te fòse e nou te enfòme pa lapolis de cet assassinat. E kòm de fèt, nou te ale sur les lieux. Epi lè nou rive, nou konstate dans une cour fermée, deux corps inertes d'un couple. Alors, il s'agit de Erna. Il s'agit de Erna Blanchet avèk mari li ki se Jean Philippe Quetan. Ok, donk sa pase ki kote egzakteman? E se di kote Donaville 18, e en leur domicile. Antouka, moun sa yo, kiyès yo ye? Kiyès, ki aktivite yo? Suivant, selon la déclaration, suivant la déclaration du sieur Corgela, Corgela Josué, et le frère de Erna, et il s'agit d'un couple dont le sieur Jean-Philippe Quetan, l'une des victimes, était un pasteur. Il vit aux États-Unis d'Amérique, alors qu'il fait des va-et-vient, alors suivant Josué, se ta rantre definitivman pou l ta vin viv an Ayiti. E se maten ozanviwon de 2 zè, e bandi ame ta envesti domisil yo, epi yo asasinen. Te gen yon lòt minè ki te gen 16 an tou, ki ta di nou ke okou, ozanviwon de 2 zè di maten, yo ta tande ke madam nan k ap tonbe baka. Epi se kòmsa yo ta tande yon vwa ki ta di l fèmen bouch li. Epi aprè yo tande dè detonasyon de tir. Epi vwala ke moun yo, dam nan atenn de katouch, li mouri. Epi pa la swit, se mesye a. E mesye a li resevwa. Yo pa mouri anndan kay la, yo mouri sur lakou a, devan kay la. Ok. Lè nou konstate pòt yo, pa gen tras enfraksyon, men swivan deklarasyon Christelle, la demwazèl de 18 an, li ta di nou ke moun yo te sur lakou a, yo t ap benyen, epi se konsa endividi yo envesti lakou a, yo komèt fòfè yo. Ok, men mesye a konbyen bal li resevwa li menm? Mesye a? Wi, wi. E nan pozisyon ke l te ye la, e dayè nou konstate 2 douy de 9 milimèt, e nou jwenn yon twou nan tèt li, e yon twou nan tèt madam nan. Nou konstate kay la e chanm nan, chanm misye vide e sakaje. Sivil nan Kwadèboukè sou dram sa ki rive wikenn nan, nan Ona vil 18. N ap raple pastè Jean Philippe Ketan ak madam ni Erna Plancher, bandi yo pa rive idantifye touye ak bal byen bonè ayè dimanch lan lakay yo nan Onavil. Koup sa, n ap raple, t ap viv Ozetazini depi anviwon 30 lane, selon temwanyaj yonn nan frè viktim yo, Jean Guinel, ki eksplike prezans yo nan peyi a se te pou prepare retrèt yo, donk yo potko vin etabli yo definitivman, donk yo t ap fè ale vini jiskaske yo enstale yo nèt nèt. Selon sèvant lan, 2 nèg ak zam rantre nan kay la vè 2 zè nan maten pou te touye dabò madanm nan ak yon bal nan tèt e touye mari a. Answit, yo kite dèyè 5 pitit, 4 gason, yon fi ki ap viv Ozetazini. Kadav viktim yo kapab transpòte Ozetazini pou fineray yo akoz fanmi yo pa deside rantre nan peyi a pou fineray yo aprè chòk sa ki kite yon gou amè nan bouch fanmi an. Donk aprè 30 an. Trè, trè amè. Aprè 30 an, yo E pa sèlman nan bouch fanmi an, li kite yon gou amè nan bouch dyaspora a, toupatou nan mond lan, ki gen yon sèl rèv, se aprè yo fin pran retrèt yo, se vin pase vye jou an Ayiti, lakay yo. Men lè yo tande yon dram konsa, se degolas. E de pli Pa gen ankourajman. E de pli an pli, n ap asiste a de dram revòltan konsa, tankou jan papa direktè jeneral polis la mouri, yon moun ki t ap viv trankilman nan zòn kote yo ye an Petyonvil la. Non, se wi, donk se de la mesye a fè tout timoun yo, e tout moun konnen l, wè, 82 zan. Kay yo pa bare, 82 ans. Kay yo pa bare, tout moun konnen yo, ou konprann, yo pa gen okenn pè, wè, pou yo, jiskaske pou yo ta pran dispozisyon pou sekirize kay la e moun yo. Donk, mesye a mouri jan l mouri a, e si w wè kòman yo eksplike dram nan, se ke mesye a, li chita anba galeri li trankilman, madanm ni dèyè ap okipe de lòt bagay. Donk, yo de a te nan kay la, byen antandi gen lòt moun ki abite nan kay la, men yo pa t gen anyen pou enkyete, lòt moun ki nan kay la te deplase. Epi, lè y ap chèche granmoun nan, yo pa wè l. Epi, chèche, chèche, rele, yonn ap rele kote lepè a ye. Epi, lè y al gade nan rezèvwa ki jis akote kay la, rezèvwa a fèmen. Yo jwenn granmoun nan anndan an. E granmoun nan gen yon kann, se yon moun ki difisilman deplase. Yo jwenn kann nan bò chèz kote l te chita abityèlman. Se la l chita. Donk, se yon moun ki konnen. Yo pran, yo bwote l. Wi, yo bwote l. E yo bwote l. A ki lè egzakteman sa pase? Oh, sa pase, anfèt, nou bay nouvèl la vandredi, men se te jedi swa. Wi, vè ki lè? Ki lè l te ye? Non, dans la soirée. Aswè, non, vè 9 è. Sware moun sa yo, se 7 è di swa, 7 è 30, yo nan kabann yo. Yo nan kabann yo. 8 è, 9 è. 8 è, 9 è. Donk, 8 è, 9 è, e kisa moun nan zòn yo, donk, dè temwayaj apre, de zòn moun nan antouraj yo, vwazinaj yo, kisa yo bay kòm enfòmasyon? Bon, petèt. Wi. E kisa m ka di pou papa m, papa w, Fat, papa PRR, papa Guerrier. Donc, c'est que, c'est comme les animaux de la peste, malades de la peste, ils n'en mouraient pas tous. E li gen anpil timoun, yo, tout timoun yo reyisi prèske, se de medsen, e yo gon lòt frè yo ki te direktè kadas, wè, Office National du Cadastre. Donk, se pratikman yon moun ki reyisi edikasyon tout timoun li, epi se te yon gwo notab nan zòn nan, yo di misye. Non, men se pa kadas, se, Non, li te nan Semana. Semana. Non, men li te vin al nan kadas. Lè l kite Semana, li t al nan kadas. Donk, se moun yo, se yo, yo onore katye yo, yo leve tout pitit yo la, yo fè fòmasyon timoun yo, sa k vin medsen, sa, direktè jeneral lapolis, etsetera, etsetera. Men, yo fè chwa pou yo rete lakay yo. E nou konnen kouman atachman peyizan yo ak lakay yo, m ap ba nou yon istwa. Mwen menm, m te panse ke li te osi fasil pou te retire yon peyizan kote l fèt pou mete l yon lòt kote. E vi ke papa m ap plede detanzantan, ap antre. Bon, kòman papa w ye menm? L ap retabli l kòrèkteman. Guerrier, nan mwen de 6 mwa, m bati yon kay pou li. Lakay mwen, Gresye. Li kòmanse fè 3 mwa, fè 4 mwa, alèz, li di m li bon. Èske w konnen yon maten m leve l jwenn li ap reflechi, l dwe lakay li pou l ale. Granmoun pa ret ak granmoun. Ou ka konprann sa ki ap degaje lakay, fyète lakay yo. Se la yo leve pitit yo, se la yo fè fòmasyon akademik pitit yo, fòmasyon inivèsitè pitit yo. Zòn sa a, yo p ap kite l pou ou pou ryen o mond. Menm si pitit nou ta di m ap bat yon kay pou ou Petyonvil, m ap di sa pa enterese yo. Yo ka fè yon pase ladan l. Men, kote yo jwenn trankilite yo. Finalman, m bay papa m legen. Kouman m fè bay l legen? Paske mwen wè ke Byennèt on moun, se kote l santi l byen an. E se la l santi l byen. E se ti paradi l, se la l leve, se la l santi l byen. Epi moun k ap bay dlo ti paradi yo, leve pye nou pou n bay dlo a pou m al envesti nan tèt moun nan. Wi, sèlman n ap di ke se yon krim fèt konsa, se ke se yon moun ki planifye l e ki konn espas la. Paske si l ka sèlman rive pran lepè a, l al depoze l kote l depoze l la. Donk se yon moun ki etidye espas la, ki konnen l. Donk, wi, ki konn moun yo. Bon, èske nou pral pale dram ankò? Piske la fò n fon gade sitiyasyon nan Bèlè, se vre, zam sispann tire, men laperèz la rete lakay moun yo. Gon lòt dram ankò. Wi, non, se bandi ak zam, wi, ki pa rive idantifye, ki touye menm ayè dimanch lan, Judson Nonsan, ki gen 24 lane nan zòn Mèje. Ensidan sa a rive aprè bandi ak zam te fin vòlè yon motosiklèt nan zòn Lafito. Plizyè chofè taksi moto te pouswiv bandi yo ki te tire plizyè katouch epi touye Judson Nonsan, alòske Richard Romelus, aka Bien-Aimé ainsi connu, sòti blese, daprè sa yon sous bò kote Lapolis Nasyonal Dayiti fè n konnen. Non, Gresye menm jwèt la anmè, jwèt la mangonmen, ni nan nivo kidnaping, jwèt la mangonmen nèt, vin jwenn lapolis Gresye a ki l ap batay avèk zong li, men malerezman, dosye yo lou devan l. E sitou kounye a, nan tè Makòm nan, gon gwoup gang, yo di ki gen de konotasyon avèk Bisantenè, ki al fè yon sikisal, si w vle, nan Makòm nan. Dènyèman, dènyè tantativ yo fè, se yon kamyon siman ou diri yo t ap eseye rantre. E donk, yo tire ak lapolis. Tire seryezman ak lapolis. Donk, lapolis Gresye gen nan men ni. Pandan ke m ap bat bravo pou yo, bravo pou lapolis Gresye ki stope yon kamyon vyann bèf peyizan yo. Kounye a, peyizan yo pwobableman ka rale yon souf depi lè m te fin pale la a. Donk, y ap fouye kamyon yo chak maten. Kounye a, si yon kamyon vyann konnen se Gresye w ap pase granm maten pou al pot nan makèt, pou al pote bay mesye entèl, ou chire, ou chire. M te fin foure bouch nan koze a. Donk, lapè. Lapè kounye a, donk, nèg yo tire avèk polisye yo rèd wi. Men wi, kamyon an plen vyann ki fin kòche, vyann bèf peyizan yo. Lè polisye fin, nèg yo tire ak polisye yo, fè prè de 15 a 20 minit ap tire gwo kout zam avèk polisye yo. Donk, d'où la nécessité pou yo ta ranfòse kapasite komisarya Gresye an, e non sèlman an veyikil, fòk yo ta bay mesye yo mwayen nan men yo, paske kamyon yo, vyann yo sot pran pou peyizan yo nan diferant seksyon kominal nan Leyogàn, se Gresye y ap pase avèk yo. Donk, Gresye mande yon bon kout men piske l gen gwo defi pou l relve la. Non sèlman nèg k ap vòlè bèf peyizan yo, epi gang sa ki vin fòme tèt li la bò Makòm nan, sikisal sa k pa manje anyen k frèt, e yo kidnape plizyè moun deja, e yo fè tantativ kounye a, menm sa yo te konn fè dan le tan, se li kounye a y ap fè pou rantre machin kamyon manje, pou yo rantre anndan Makòm nan avèk li. Donk Gresye gen nan men l, pou Gresye kapab reponn, nou konnen misye nan lapolis la nan lame a, se un homme, une mission et des moyens. Donk si yo pa gen mwayen nan men yo, yo pa gen anyen y ap kapab fè. Donk te gen yon sitiyasyon konsa tou k t ap devlope nan yon zòn tou pre Jakmèl, nou espere genyen entèvansyon ki fèt pou stope pratik sa a ki te gen tandans a etann li sou yon pakèt lòt lokalite kote yo fè elvaj bèf. Avan nou vini nan rapò ankèt biwo zafè kriminèl DCPJ an voye bay pakè a, nou te di nou pral gade yon ti kras sitiyasyon Bèlè lan. Se vre, zam sispann tire. Alò, n a pral gade l, paske kanmenm, bon, se si gon yon kalm relatif ki retounen. Donk, nou t ap pale pandan tout semèn nan kòman sitiyasyon an ye, byenke sitiyasyon an poko rezoud definitivman akoz wout yo ki toujou pa aksesib, moun yo, yo toujou bare wout yo de pè ke kapab genyen de nouvo atak ki fèt. Donk, pou moun ki pa gen anyen y ap regle, epav se sou Facebook la sèlman yo manje, yo bwè, yo dòmi. Lè m fin frennen kesyon afè vòlò bèf peyizan an, kounye a solisyon kòmanse pote, pa vre? Peyizan an kontan, peyizan an dakò, peyizan an renmen Bob se. Men e vòlò sa yo? Gwo nèg makèt k ap fè nèg al vòlò vyann bèf peyizan pot ba yo a. Lè l moute sou entènèt la, y ap pwoteje m. Lè l moute sou Facebook, y ap pwoteje m. Nèg ak zam sa yo ki te anndan machin nan ki sot vòlò vyann sa k pral fè kòb la. E, sa vle di lè yo sou Facebook la, yo pran yon prèt nan yo kache, y ap pwoteje m. Alò, lè m wè yon moun e sou Facebook ou chita w ap fè vi w, mwen e tentennad w ap fè. E tentennad w ap fè. Ann ale. Ou fini, koulye a? Yeah. Wi, bon, alò nou t ap gade sitiyasyon Bèlè la, nou di se vre, zam sispann chante, men laperèz la rete lakay abitan yo. Anpil nan moun nou sonje ki te kouri kite kay yo pandan dènye zak vyolans yo, yo toujou poko retounen lakay yo. Moun sa yo, yo pito ap tann yon garanti, yon garanti fèm bò kote otorite yo ki pa ta manifeste jiskaprezan okenn volonte pou stope vyolans k ap devlope nan zòn sa, kote lavi an toujou pa reprann puiske lekòl pa fonksyone, machin pa prèske frekante zòn sa akoz barikad yo ki toujou plase sou wout ki debouche sou katye sa a, ladan l, moun yo kontinye ap dòmi yon je fèmen, yon je louvri, e akoz sitiyasyon sa a menm anpil machin ki te konn pase nan zòn nan, Dèlma 2, san fil, yo blije kole l ap pase Dèlma 18, Dèlma 24, zòn Nazon, sa ki kreye gwo blokis nan zòn nan, prensipalman nan lè de pwent yo. Men meri Pòtoprens li pa ekate posiblite pou fasilite retire barikad yo pou pèmèt sikilasyon reprann, men yo toujou ap tann aske popilasyon mande sa. Donk se sitiyasyon pou Bèlè, wi nou di. Èske se yon kalm ki retounen? Nou pa konnen, men pa rapò a sitiyasyon nou te viv semèn ki sot pase a, donk zam yo sispann chante pou koulye a, men lavi toujou pa reprann nan Bèlè. Biwo zafè kriminèl zanmi oditè nan dcpj, atravè rapò ankèt yo voye bay yo pakè Pòtoprens 16 septanm 2020 an, site non Modlè Senego, alyas Abidi, Makender Fils-Aimé, Dines Vilpique, alyas Dia, Mackenson Charles, alyas Cobra, Gerson Laurent, alyas Ti Luc ou Louko, Richler Augustin, Diony Toussaint ak akolit li yo, ki ta mete ansanm pou sasinen sitwayen Monferrier Dorval, batonye lòd avoka Pòtoprens yo. Ankèt sila pèmèt yo wè Richler Augustin ak Johnny Toussaint te twouve yo nan menm andwa ak viktim nan, swa nan menm kay kote bandi yo asasinen mèt Monferrier Dorval la. Sa ki pouse anketè yo kwè se 2 mesye sa yo ki ta egzekite pwofesè Monferrier Dorval. Kanta Gerson Laurent, li te twouve l nan zòn nan egalman nan moman asasina mèt Dorval la, 28 out pase a. Pou kwè l ye la, anketè yo ap bouske kou chen fou yon fason pou idantifye, entèpele epi transfere devan lajistis tout lòt moun ki enplike nan zak sasinay la. Deja, lapolis transfere bay lajistis Modlè Senego, Mackenson Fils-Aimé, Valery Dor ak Dines Vilpique alyas Dia. Biwo zafè kriminèl la sijere otorite lajistis yo nan peyi Dayiti lanse manda rale mennen vini rapido presto dèyè Mackenson Charles alyas Cobra, Gerson Laurent alyas Ti Luc ou Louko, Richler Augustin alyas Johnny Toussaint pou evantyèl enplikasyon prezime yo nan zak sasinay sou mèt Monferrier Dorval lan. Se telefòn mèt Dorval la ki pèmèt yo retrase prezime kriminèl yo. Dcpj te lokalize telefòn mèt Dorval la nan zòn Juvena nan Petyonvil menm sware krim nan epi samdi 29 out yon ti tan aprè asasina a. Daprè relve telefonik yo, anketè dcpj yo jwenn enfòmasyon tankou asasen yo te rive chanje sim sou bwat telefòn viktim nan. Relve sa yo pèmèt yo retrase yon fanm nan yon stidyo bote nan Juvena, komin Petyonvil, jiska premye septanm. Anketè yo aprann samdi 29 out, 24 è aprè asasina mèt Monferrier Dorval la, endividi te louvri kout zam nan salon bote sa epi touye yon jenn gason ki rele Alex Antoine alyas Ti Rasta, kote dam sa ki te nan stidyo a sòti blese nan atak sa. Toujou daprè rezilta ankèt dcpj yo, youn nan moun ki arete nan kad ankèt sa ki rele Makender Fils-Aimé, li revele bay anketè yo li se yon ansyen chaje misyon ministè enteryè, li te gen souvan konn itilize sim 47 27 47 47, e nimewo lanmò wi, nimewo kadav nèt wi, 47 74. Ou pa janm fon ti jwe menm, ou pa janm fon kout tèt. Non, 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 non. Li kòmanse pa lanmò, li fini pa lanmò nèt. 47. 47 27, 47 47. Epi wè nimewo tèt chaje. Wi. Yon nimewo espesyal sa. Yo te mete nan bwat telefòn mèt Monferrier Dorval lan aprè yo te fin sasinen l. Makender Fils-Aimé ki jwenn arestasyon li pa founi okenn enfòmasyon sou asasina mèt Monferrier Dorval lan. Daprè anketè dcpj yo, yo rive mete anba kòd Dunes Vilpique alyas Dia, ki se pwopriyetè yon bòlèt ki prezante kòm yon moun ki gen anpil enfliyans nan peyi a e patikilyèman nan komin Petyonvil. Li se patwon Makender Fils-Aimé. Pandan anketè yo t ap poze l kesyon, li fè konnen li gen 2 badj, youn kòm chaje misyon nan Palè Nasyonal, lòt la nan ministè Enteryè. Li souvan itilize dokiman sa yo, badj yo byen antandi, sèlman pou fasilite l pase nan moman lapolis ap fè fouy. Si bon, sa konn ap fè bri nan zòrèy moun tou dèfwa. Ou konn tande yon sirèn lè w lage kò w nan tou pou bay pase, poutan se malfredeng k ap pase. K ap pase. Dinel Vilpique fè konnen Li menm, li pa t nan zòn Pèleren 5 nan moman asasina batonyè lòd avoka Pòtoprens yo. Yon lòt kote, anketè BAC yo fè konnen Vilpique ak Fils-Aimé gen men yo tranpe jouk nan kou nan divès zak kriminèl ki fèt nan zòn Juvena, tankou asasina Jean Daniel Eusébé ak tantativ asasina sou Robert Alexandre 18 jiyè 2018 nan Mono, nan zòn, toujou nan zòn Juvena, Monovil, zòn Juvena. Kote yo rele Monovil. Pou kounya, poko gen okenn enfòmasyon ki disponib sou mobil sasinay batonye a, donk pou ta rive sou otè entèlektyèl la, ou konprann. Toutfwa, anketè BAC yo fè konnen mèt Wilguy Bosia deklare mèt Dorval t ap sibi menas aprè entèvansyon l sou radyo Majik 9, menm jounen vandredi 28 out 2020 an, anvan bandi yo te sasinen l. Nèg yo ap vin ban m presyon, yo di mwen pa dwe pale konsa. Enben, Si yo kapab, ya vin touye m m nan kabinè m, se sa Mèt Dorval te deklare bay kolaboratè li, Mèt Bosia. Selon enfòmasyon yo, komisè gouvènman an deja transfere dosye a nan kabinè denstriksyon. Dwayen tribinal sivil Pòtoprens lan konfye dosye a bay jij enstriktè sa a, Renord Regis, daprè sa jounal Le Nouvelliste li menm li rapòte. Donk, dosye rapò sa a, donk, li bay anpil tèt chaje, gwo, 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 gwo koze. E men gen moun ki bwè dlo bouch yo deja, gen moun ki gentan mouri, Ti Rasta. Ti Rasta fè vwèl, Ti Rasta fè vwèl nan estidyo a, e menm dam nan nan estidyo a, li menm tou, li resevwa bal. E gon lòt dam nan estidyo. Gon lòt jèn dam ankò la, yo di m ki fini inivèsite li la. Non, men sa, e pa nan menm, e pa nan menm kad, non, non, e pa nan menm kad bagay la. Nèg antre nan estidyo l la, pandan, se pandan l ap sot nan estidyo an. Non, non, nan estidyo a menm. Li anndan estidyo an. Se zòn Dèlma 91. Wi, m ap pral li tèks lan toutalè, paske bon, wi. Sa yo, mezanmi, yo revòltan, revòltan. Se Johanne Laguerre, Johanne Laguerre. E ap etidye nan inivèsite Notre Dame d'Haïti. E m pa gen. Li fini etid li, li fini etid li, li byen fòme. Non, li nan inivèsite a toujou. Epi li di ke l ap travay ak tèt li. E li ouvri biznis li. Selon yon atik, w ap gade dam nan k ap benyen nan san li. Robertson Alphonse, li gen yon antrepriz ki rele Promed. Donk, yo rele l, li desann, li te aletaj, li desann al kote moun ki rele l la, e lè l rive, yo ba li 2 bal. Donk, sa pase pandan wikenn nan, se te vandredi nan maten. E nan menm atik sa Robertson ekri an, li raple, wi, wi, li raple tou ke genyen mèkredi 23 septanm, Evens Morancy, ansyen komisè polis e responsab yon konpayi sekirite ki li menm mouri anba gwo zam otomatik, se nan machin li. Sa pase nan ri J. Romain, Dèlma 33. Li resevwa bal nan tèt, li resevwa bal nan ponyèt egalman. Ansyen polisye a? Wi, ansyen polisye a. Li te gen yon konpayi sekirite. Li te gen yon konpayi sekirite. Donk, se zam gwo kalib, Galil M14, ki yo jwenn, yo rekipere sou sèn krim nan, se sa. Ki te nan machin misye oubyen? Non, non, se zam sa yo tire sou li. Ah, yo pa jwenn zam yo, yo jwenn dwouy yo. Wi, yo jwenn dwouy yo, se pa zam nan. Non, yo jwenn dwouy yo. Yo jwenn dwouy yo nan machin li. E wi, se sa. E nan menm atik sa, Robertson li pale de anlèvman ki fèt nan zòn metwopolitèn nan. Ah wi, anpil, anpil nèg, anpil nèg. N ap pral gen pou n pale avèk Georges Valens ki ansanm avèk nou. Anpil nèg mare tankou poul, wi, nan pye tab la, nan moman n ap pale la. Anpil kidnaping. Wi, anpil kidnaping. Moun ou pa ta panse. M gen de fanmi m pale avè yo la. Donk, DG Rameau, m konnen w nan sitiyasyon konplike. Men, frè, donk, Peris la colonie demeure principe. Donk, kounye a, se leve pye nou la, paske anpil nèg mare nan kòd la, wi. Anpil nèg kidnape, wi. Anpil nèg ak fanm kidnape, wi. A wi, sitou wikenn sa a. Wikenn gason pa kanpe. Wikenn gason pa kanpe. Menm yon ti ji m al bwè kote sa a la. Hein? Bondye fè dam nan fè l lonje l pou mwen. Lonje l pou mwen. Menm m desann pa desann. M te pase wè yo nan pwent lòt bò a la, ou konnen. Yo gen yon ti bagay yo fè ki vrèman bon. Donk, yon ti gratine lazay. M al pran yon ti lazay la. M bay yon klaksòn anba ponp lan. Paske, ou rive nan moman kounye a, fò nèg pa kòkòtò non. Depi w bout fè w chire. Depi w bout fè w chire. Paske moun k ap pote l la konnen bon, b ap lage yon 50 dola nan men l. Se Ayisyen. Mwen m te ka ba l ameriken tou. Paske m wè bagay l ap vide la, talè la yon nèg ka vide bagay sou mwen. Ou ka plis anvi bay ameriken ke bay. E men m gen gwo defisi nan wèl mwen la tou, mesye. Fò m di nou sa. M sot pran yon kou la, bagay terib. Bagay yo k desann nan la kraze, kraze feeling yon nèg. Rèd, rèd, paske nou te gentan achte l avèk pri monte. Monchè, e dam nan di mwen, èske vini pou m verifye sa m ap pran? Monchè, parèt m wè de rasta k ap bwè byè anndan. Depi m fin wè rasta yo, epi moun y al nonmen non m ankò. Rezo sosyo a tiye m nèt. Rezo sosyo. Atansyon, paske lontan m konn annik pase yon kote mwen, m layite kò m pou yon bagay, men kounye a, tout timoun annik gade m, baw! Yo di, ah! Men, donk, kounye a, jan m wè bagay la, m oblije ret nan machin nan, m fè pote l mwen, lè l prale, m mete yon bagay nan men li. Kounye a, vini m vini ankò, m ap annik fè l yon jès, m ap di l kisa, epi, kounye a, fò nèg pridan. Fò nèg pa lage kò. Wi, fò moun yo pa konprann ke se paske n san kè ki fè n ap fè ti blag de tanzantan, paske jan peyi sa la, donk, moun pa ka rete twò strese. Sinon, w ap fè kè, w ap fè tansyon, w ap fè tout kalite maladi, hein, donk, yo pa di m Latina gen deblozay nan Latina. Kot Mackenson? Mackenson pa t la? Oh wi, sa pase wikenn nan ankò. Donk wikenn nan pa t bon ditou, hein. Gen moun ki blese, on moun blese, paske yo te pale de plizyè moun mouri, blese, men responsab diskotèk la, yo di ke pa gen tou sa. E se yon anplwaye ki blese, e sa rive lè espas yo fè pou VIP yo a letaj, donk te gen anpil moun pandan bal sa a, e yo di te gen anpil blokis, enposib wi, anpil blokis pandan bal sa a sou wout Frè la kote klèb la ye a, donk moun yo monte plis ke moun ki abitye okipe espas pou VIP a, epi espas sa vin pa ka kenbe tout moun sa yo, epi l efondre. E Mèt André Michel genlè t ap mennen ti ankèt pa l tou sou lanmò Mèt Monferrier a, sa ta rapò pa l? Wi, rapò ankèt Direksyon Santral Polis Jidisyè sou asasina Mèt Monferrier Dorval lan, Mèt André Michel di l regrèt dcpj pa fè anyen pou rive sou otè entelektyèl krim sa a. Avoka militan an fè konnen egzekitan prezime ki endekse nan asasina a batonye lòd avoka Pòtoprens yo, se lyetnan politik phtk a ki trè lye ak premyè dam nan Martine Moïse, daprè Mèt André Michel. Madanm prezidan repiblik lan se ta premye moun ki sispèk nan kad asasina sa, daprè Mèt André Michel ki estime rapò dcpj an pa konplè. Pi lwen, Mèt André Michel plede an favè fòmasyon yon komisyon ankèt entènasyonal pou rive detèmine vrè sikonstans ak mobil asasina pwofesè inivèsite a. Ann koute l nan mikwo John Men avan nou koute l, Guerrier, donk, Mèt André Michel konnen ke rapò dcpj a, se pa yon rapò definitif. Wi, non, gen donk, kounye a, an fonksyon, donk, fòk li pa twò atif, fòk li pa twò atif, se yon opinyon vrèman ativ. Donk, an fonksyon de moun yo arete yo, Vilpique, Dia, Makendè, se moun sa yo, kounye a, se sa k fè dcpj fè travay ki rive nan limit pa l la. Paske l ap travay pou lajistis. Li pa pou, li pa, kounye a, se jij enstriktè lan, nan enstriksyon l ki sekrèt, gen bagay Makendè te gen dwa pa t vle di nan dcpj, oubyen dcpj pa gen mwayen pou fè l di yo, li pral di devan jij enstriktè lan. Gen bagay Dia pral di. Se an fonksyon de sa yo pral di a, lajistis li menm, li ki gen tout gwo pouvwa l pou l rele yon seri de moun, li pral kesyone yon seri de moun pou yo rive sou otè entèlektyèl lan. Men se pa dcpj li menm ki t ap tou di men otè entèlektyèl yo. Èske mwen menm kounye a m ka konn kisa moun yo di nan dcpj? Non. Donk, kèlkeswa jounalis lan, ou p ap ka konn sa moun yo di. Men jij enstriktè lan, an fonksyon de rapò dcpj an, l ap konn ki moun pou l rele. Ann fè yon ti tann Mèt Michel. E sa, e vye zanmi m ou ye. Dèfwa, wè pwoblèm sa m gen avè w, ou mache vit, epi ou fè bagay yo vit tou ou menm. Ann koute Mèt André Michel. Li kòmanse ap kase, ou wè vant lan kòmanse ap bay kounye a. L al fè spò. Li fè ti spò l. Jean Pascal Alexandre, c'est un homme chanceux. Li chanceux paske li parèt devan yon jij endepandan, yon jij kouraje, yon jij onèt, yon jij ki konn fonksyon l. Non men, vwala, donk, Mèt André Michel, yon seri de son, gen son kote l pale sou Pascal Alexandre avèk, ansanm avèk Arsène Joseph, e gen yon son Mèt André Michel pou kont li, verifye pou wè. Non, pa sou jump lan, sou, ok, bon, petèt nou pèdi, n a gade si nou jwenn ekstrè a e aprè, donk, wi. Ke nou kapab tou entwodui enfòmasyon Mèt André Michel ta pral entèvni sou li, piske anfen li lib aprè 4 mwa li pase nan penitansye nasyonal. Jij enstriksyon Renord Régis libere vandredi 25 septanm lan polisye BLTS la Jean Pascal Alexandre, nou sonje ki te arete nan dat 8 me pase an poutèt li ta enplike nan zak vandalis, sasinay, ensandi kriminèl pou n site sa yo sèlman. E Mèt André Michel ak Mèt Arsène Joseph ki te asiste polisye a felisite jij enstriksyon yo estime ki byen aplike lalwa nan kad dosye sa paske chaj ki t ap peze sou do Jean Pascal Alexandre yo pa t fonde selon avoka yo. Toutfwa, avoka Pascal yo fè konnen ankèt lan poko fini, polisye yo toujou rete disponib pou reponn kesyon lajistis daprè avoka yo. Nou vle pale de Mèt André Michel ak Mèt Arsène Joseph. Nou envite w koute nan mikwo Maguerson Philistin. Jean Pascal Alexandre, c'est un homme chanceux. Li chanceux paske li parèt devan yon jij endepandan, yon jij kouraje, yon jij onèt, yon jij ki konn fonksyon l, la fonction de juger. Après avoir analysé le dossier, les faits reprochés à Jean Pascal Alexandre, le juge d'instruction, Maître Renaud Régis, a compris que le dossier était vide et que c'était une véritable tempête dans un verre d'eau. Il a donc décidé de mettre en liberté Jean Pascal Alexandre, mais l'instruction va continuer son cours. Le dossier n'est pas terminé. Pascal Alexandre va rester à la disposition de la justice. Il va comparaître à d'autres phases de la procédure, mais le plus important, c'est qu'il a obtenu aujourd'hui sa liberté. Il a obtenu sa liberté parce que il a eu la chance de comparaître par devant un juge indépendant, un juge courageux, qui comprend fonction. Et je félicite les policiers et les policières de la République qui étaient mobilisés pour permettre à Jean Pascal Alexandre de reprendre sa liberté. Féliciter tout confrère qui est ensemble avec moi devan jij la, Mèt Axène Joseph et les deux autres. E m felisite tout moun ki konprann jodi a, batay pou demokrasi a, se yon batay fondamantal, fò l kontinye. Wi, fòk polisye SPNH yo kontinye batay pou yo jwenn de meyè kondisyon de travay. Wi, fòk polisye OTRAP kontinye batay pou yo ka jwenn yon bon kondisyon de travay, pou yo gen bon salè, pou yo voye pitit yo lekòl. Fòk batay sa a kontinye. Fòk rès peyi a kontinye mobilize. Paske jodi a, la bataille pour le changement ne doit pas s'arrêter en chemin, cette bataille doit continuer. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que jij denstriksyon an, li gade dosye a, li li dosye a, li analize dosye a, li konstate ke les faits reprochés au policier Jean Pascal Alexandre, ce sont des allégations, c'est-à-dire des déclarations qui sont faites, mais qui pa fondées ni en fait ni en droit. E etan done ke jij la, kòm mèt André sot di l, li konnen prensip an dwa ke ou pa gen dwa arete yon moun, lage l nan prizon sur des allégations, sur des déclarations infondées, ebyen, jij la estime avèk lalwa kòm bousòl et sa conscience libre de magistrat, li di bon, menm s'il va continuer à faire l'instruction, mais pour le moment, ça ne vaut pas la peine de garder Jean Pascal Alexandre en prison, et c'est la raison pour laquelle il l'a libéré conformément à la loi. Vwala, jan nou t ap tande l lan, zanmi oditè, se presizyon Mèt André Michel avèk Mèt Axène Joseph sou liberasyon Pascal, Jean Pascal. Jean Pascal Alexandre. Moun ka Jean Pascal genlè t ap tann li. Donk, moun yo sòti, wi, moun yo sòti an blòk pou al resevwa arive Jean Pascal nan zòn lakay li aprè liberasyon an. Se te bèl fèt. Bèl fèt, bèl fèt. Gen Sendika Nasyonal Polisye Ayisyen yo ki di yo koubyen yo byen ba pou salye popilasyon an. Ok, kòm. Sekirite etidyan anndan inivèsite Kiskeya. Du courage, pwofesè Jean Pierre. Dakò. An nou ale Okay ak Georges Valens. Georges.